JD Vance fè yon deklarasyon la ki bay anpil kè sote, kote ke mesye a fè konnen, menm si w gen rezidans Ozetazini, sa pa bay aksè pou yo pa depòte w. Sa pa vle di ke yo pa ka depòte w. E anpil moun ap fè kè sote, anpil moun ki te panse ke yo te wa Ozetazini paske yo la lontan. E la tou kanmenm yo pale de yo, menm si w gen rezidans, menm si w gen pèmanan rezidans, ou gen 10 an, 20 an, 30 an nan peyi a. Lè w gen rezidans, sa pa vle di ke yo pa ka depòte w. Yo ba w yon papye pou w ret nan peyi a, pou w travay, pou w trankil, pou w fonksyone, men sa pa vle di ou pa riske avèk depòtasyon. E misye se vis prezidan administrasyon Trump lan. Men èske deklarasyon sa a se yon deklarasyon ke nou pa t konnen deja? Se toutafè nòmal, kèlkeswa peyi ke ou ye nan mond lan, lè w gen rezidans, sa pa vle di ke ou pa ka depòte. Menm Chili, oubyen nenpòt peyi ou ye, depi ou fè yon zak, depan de zak ke ou fè an, ou riske ak depòtasyon. Depan de zak ke ou fè a, yo kapab fin jije w, yo estime ke ou pa fè peyi a di byen, epi yo revoke rezidans lan, yo cancel li, epi yo depòte w. Ce qui est normal. Men, misye vin di l la kounye a, li vin, m konprann, li vin fè ti alèt, paske nou konnen gen anpil depòtasyon k ap fèt. Men moun ki gen rezidans, sa pa vle di yo pral annik kenbe w menm jan ou wè y ap kenbe moun ki pa legal yo pou yo depòte yo. Non, non, non. Se si pa egzanp ou fè yon zak oubyen, bon, pa erè tou. E konn gen erè nèg yo, yo mete w nan, yo kenbe w epi yo depòte w, yo fini. Paske nou konn wè, nou te wè deja gen yon gwoup patnè ki t al Ayiti yon lè, misye pa t menm pale kreyòl, misye te di li pa janm al Ayiti nan vi l, so kounye a yo depòte l, yo voye l Ayiti. Sa a, m panse se t yon erè ki te fèt. E menm jan, li ka fèt pou moun ki gen rezidans tou, men sa pa vle di ke ou oblije fè kè sote. Depi ou pa fè zak nan peyi a, ou pa fè sa k pa bon, donk ou pa gen nil rezon pou yo pale de depòtasyon pou ou. Menm si ou gen azil, menm si ou gen tps, depi ou pa fè zak nan peyi a, yo p ap ka annik kenbe w konsa pou yo depòte w kòm moun ki ilegal nan peyi a. Menm si ou citizen isit, ou ka depòte. Yeah. M panse moun ki pa ka, moun ki, ann pa di, e pa depòte yo pa ka depòte non. Men ki plis asire se moun ki fèt nan peyi an. Paske se toujou menm bagay la. Kèlkeswa kote ou chanje nasyonalite ou, gen de zak ou fè, Leta peyi a, jan l ba ou l la, li ka deklare ke ou menm ou pa yon moun grata nan peyi a. Yon persona non grata. Sa vle di, si w ap fè sa k pa bon nan peyi a, gen de zak ke w fè, y ap cancel citizenship ou e y ap depòte w. So, li pa nouvo pou pèsòn moun, misye just fè deklarasyon an, paske nèg yo ap fè deklarasyon pou fè kè moun sote, men sa pa vle di ke yo pral just mache chèche w, arete w epi ou tande yo depòte w. Antouka, bagay yo genlè pa dous Etazini tou. Fè m konnen nan kòmantè sa w panse de deklarasyon sa misye fè a. Èske se yon deklarasyon inesesè? Pou mwen, li pa t menm oblije fè l paske oubyen si l t ap fè l fò l te di moun sa yo si yo ta fè zak y ap depòte yo paske se nòmal nan nenpòt peyi nan mond lan kèlkeswa kote w ye depi w fè yon zak e leta estime ke se yon gwo zak li ye ou menm y ap cancel rezidans ou e.